Jezi ede m wi papa. Bonswa jenòm. Siteplè, yon enfòmasyon m t ap mande w wi. Ou pa rekonèt yon ti gason ki rele Samy, yo fè m konnen se nan zòn nan l al rete. Yon ti gason tou mens. Men m pa konnen èske w rekonèt li pou mwen. Se kay li m t ap mande w. M pa konnen èske w konnen kote l rete. O, Samy? M pa konnen moun sa non matmwazèl, paske m pa vin nan zòn nan lontan. M pa rekonèt moun w ap di a. M pa konn moun sa ki rele Samy an. Kyèt menn, yon bon ti van m ap pran la wi menn. M ap byen rilaks mwen la. Nan ti frechè sa la. Epi, lavil la se chalè sèlman. An palan de sa, m byen sonje Sendy wi. M byen sonje l. Si m te lòt bò a la, lè konsa, ou te wè l t ap nwi m. Li t ap pale avè m. A, m byen sonje l wi. Mako, apa m vin la m fè yon bon ti tan m pa wè Sendy nan kay la. Sa k pase menm? Paske, m kwè depi m maten Sendy al lekòl, nan lè sa fòk li te gentan antre. M wè m pa wè l. Sa k pase menm? A bon, patwon, m pa konnen non. M pa konnen, paske nan lè sa vrèman vre, li konn toujou la. M pa konnen non. Ebyen patwon, se zanmi l lan pou rele. Jis rele zanmi l lan Kala pou mande pou li. Paske a lè sa Sendy konn toujou la, m pa konnen non patwon. Kiyès ki Kala Mako? Sendy pa t janm prezante m yon zanmi li rele konsa non. Kiyès ki Kala? Èske w rekonèt li? Wi, mwen rekonèt li wi patwon, mwen rekonèt li. Ban m yon ti tan, m pral rele l pou m mande l pou li, paske se zanmi l li ye. Yo toujou ansanm. Si ke w pa wè, si ke w wè Kala yon kote, fòk Sendy la. M pral rele l pou m mande l pou li. Bonswa jenòm, silvouplè yon enfòmasyon m tap mande w wi, pou yon moun m tap mande w paske se adrès sa w te ban mwen. Yon ti gason ki rele Samy, li toujou pote yon linèt e yon ti nèg mens. Èske w pa konnen nan ki kay li rete nan zòn sa la pou mwen silteplè? Paske se nan zòn sa yo di m li rete, se adrès sa yo te ban mwen dirèkteman. Oh Samy Samy se bon patnè m li ye wi Samy se bon zanmi m li ye men m pa konnen w m pa ka m pa ka voye w lakay li dirèkteman konsa non paske m pa fin konnen w men pou moun w ap mande a se zanmi m li ye kisa w ye pou li menm? Ah bon m kwè si w di se zanmi l ou ye m pa kwè e mwen menm ki pral di w kisa m ye pou li m kwè lè w pale ansanm avè l de sa l ap tou di w kisa m ye pou li men m ap mande w silvouplè fè m jwenn kay misye paske m vrèman bezwen l. Ebyen ok pa gen pwoblèm m ap mennen w dirèkteman lakay misye pa gen pwoblèm. Ou wè bagay yo Kala, ou wè kòman ou fè bagay yo vin tonbe kounya, ou fè m, ou fòse m fè m bay Sandy adrès la kounya men Sandy kite kay la, men patwon an ap plede mande m kote Sandy, m pa konnen kisa pou m di l. Ou pran nan cho wi Kala, mwen m di konsa se ou menm ki konnen wi, degaje w pou bay Sandy paske se ou menm ki te fòse m, m pa t vle bay, m pa t vle bay adrès la, ou fòse m ou fè m bay li kounya men Sandy kite kay la, w ap degaje w Kou mèt Janjak pou bay kote Sendy ye. Kòman mwen menm ki pral degaje m pou m bay kote Sendy ye a? Sendy pa yon timoun piti. Si Sendy mande m pou m fè yon bagay pou li, m ka fè l. Paske Sendy te di m vin pale ansanm avè w pou ka bay adrès la. M pa kwè sa yon pwoblèm si ke m te fè sa. Sendy pa yon timoun piti. E menm si Sendy ta kite kay la, m kwè Sendy ap retounen, li konn kote l te soti. Kòman se mwen menm ki konnen an? Sa vle di si Sendy gen yon bagay, se reskonsab, se reskonsab mwen? Pa fè m sa tande Marco. Ebyen mwen menm m pa konnen, sa se bagay pou pale ansanm avèk patwon an. Mwen m pa konnen, paske se ou menm m konnen, se ou menm ki te vin fè m bay adrès la, se ou menm ki pou di kote l ye. Mwen m pa konn anyen. Antouka, m pral di patwon an sa wi, m pral di patwon an se andeyò Sendy ale. Nan dèyè sa, mi Sendy ale andeyò. Ah m pral mennen w bay misye la, se paske Samy e bon zanmi m wi. paske ou wè m pa fè w peye m, paske Samy e bon patnè m. Ebyen, se Bondye k fè m kwaze avè w tou wi cheri, paske m gen anpil tan nan wout la, m pa gen anyen nan men m. Menm si w te mande m kouche, m pa kwè m t ap gen kòb pou m te peye w. Sa k pi enpòtan pou mwen an, se jwenn Samy. Depi w ap fè m jwenn li, se pi gwo bagay ou te ka fè pou mwen. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Men ou pral mache anpil wi. Mache anpil avan n jwenn kay sa. Ok, nou rive, sa se kay la sa wi, sa se kay la. Ou mèt tann mwen la, m pral rele l anndan kò w. Tann mwen la, m pral rele l. Ah, ok, e vre cheri, nou resi rive, enben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou la. Pa rete non. M ap tann ou la, ou mèt al rele l. Oh Samy, sa kap fèt la frèm? Apa m pa janm tande w, monchè ou gon moun kap mande pou ou deyò a wi menn, on bèl ti demwazèl wi menn, m jwenn a manzè jis anba menn lap mande pou ou menn, men pou jan l esplike m nan, m deja wè se pou ou lap mande paske li di ti nèg mens ki toujou pote yon ti linèt bagay sa yo, m deja wè se ou menm baz, kounya m vin avèl, yo kite l kanpe deyò a wi menn, lap tann ou deyò a. Fòk ou soti al kote l wi. Oh mwen menm, kiyès li dwe ye la menm? Kiyès moun li dwe ye? Èske li pa pale w kòman l rele? Mwen, m pa t gen randevou ansanm avèk pèsòn non. Kiyès li ye la? Ebyen monchè yon moun ap rele w deyò a menn si l pa ba w l ap di w menn eseye soti al kote l menn al kote l pou wè kisa pou l fè w paske l ap tann ou deyò a menn.